Mesye, te mèt moto a la papa. Gade misye. Gade misye mesye. Oh, a ki la papa? Sa gen mesye. Sa k ap fèt? Nou poze men. Sa gen menm papa. Ah, nou pa, nou papa. Ah, monchè nou la, bouje. Ah, ou lage menm. Te deyò men, depi maten m sòti, bagay sa yo, m pa lage lakay mwen. Se vre. Gade misye mesye. Atche. Yo, nou pa lontan non papa. Ah, ou konnen, ou konnen nèg gen kòb kounya ba, yo bon pou, ba yo bon pou. Yo, ou konnen. E ou menm, gade bèl kay ou bagay sa yo, hein. Hein, gade bèl bagay ou gen la a. E fò n ap fè sa m di w la. Ah, m kontan, wi, men. Di m non, papa, ban m ap non, papa. Reyalize rèv ou patnè m, se tout bagay yo konsa y ap mache. Ya, m kontan sa. Yeah. Kèt mesye. Ah, monchè, ou wè lè yon nèg gen bèl panse, papa, sa bèl li menm. E sa k fè nan lavi, ou pa dwe gen yon move panse. Fò toujou gen yon bèl panse pou reyalize yon bagay demen. Yo, ban m di yon bagay byen. An palan de sa men. Pa konnen di non lendi jodi a men. On ti tan? Zo bagay men. Se toujou ap fè fòkè. Yeah, yon chòdi men, nou konn tande yon chòdi men. Yon bon bagay. Yon toutrèl, bòs mwen. M pa konèt li, ou pa konn non? Non, monchè, ou pa konèt. Ah, monchè, mwen nèg vil la m ye. M pa konn, yo, m pa konn fanm nan vil la la, m pa konèt non. Non, sa fè, ou gen dwa nèg vil la sa, ou poko wè l men, ou poko wè l. Ah, monchè. Ok, di m li, m wè si m pa konnen. Kòman se di m rele? Ban chèche nan telefòn. Li gentan pran telefòn, nimewo tou? Oh, rapid men, n ap manke bagay sa, monchè. W ap byen pase, men. Ah, ok, Dashka. Dashka, men. Ya, Dashka. E pa Dashka ki rete anba.